Bonjou, bonswa, se frè w, zanmi w Augusta Labraham. Apremidi a ki retounen ankò pou ba w kèlke konsèy. Men avan n ba w konsèy yo, l ap di w al abòne a paj la. Fè fanmi w abòne a paj la. Fè frè w, sè w, tout fanmi w nèt abòne a paj la. Yo p ap regrèt sa. Apremidi a n vin pale w de yon grenn mo ki se chanjman. Tout moun ta renmen gen yon chanjman nan lavi l. Kèlkeswa moun ki egziste, yo ta vle gen yon chanjman. Pou w gen yon chanjman fèt nan lavi w, fòk ou fè sa k rele sakrifis. Chanjman pa janm fèt san sakrifis. Pou w fè yon sakrifis, fò w dakò pou w soufri. Sakrifis pa janm fèt san soufrans. Apremidi a, majorite moun ta renmen pou mari yo chanje, pou madanm yo chanje. Men pou madanm ou chanje, premye bagay pou w fè, ou menm fòk ou chanje tou. Ou ta renmen ke madanm ou jwenn li alè nan lè lekòl la, ou ta renmen pou w jwenn mari w alè nan lè pou kòmanse lekòl la. Men ou menm tou, fòk ou chanje antreta nan kay la, fòk ou chanje met olaystra nan kay la, fòk ou chanje sot nan mache ta nan kay la, fòk ou chanje yon sitiyasyon, fòk w fè yon sakrifis. Paske chanjman te toujou mache avèk sakrifis. E tout moun ta renmen pou mari yo nan fason ke yo vle a. Men yo pa janm konnen pou mari yo nan fason ke yo vle a, fòk yo menm yo chanje mòd de vi ke y ap mennen an. Paske gen de vi ke w ap mennen, mari w p ap ka chanje. Gen de vi ke w ap mennen, zanmi ki bò kote w la p ap ka chanje. Paske pou ou jwenn chanjman lakay yon moun, ou menm tou, fòk ou di, m dakò, m te konn soti avèk entèl, m ap antre a dizè, m chwazi, akoz de mari m, m bezwen l alè, m oblije antre a nevè, m dakò, manzè te konn vin lakay mwen chak samdi, pou m ka jwenn mari m, m oblije asepte pou manzè pa vin lakay mwen. Tout moun ta renmen chanje gen yon bon vi nan Kris. Tout moun ta renmen gen yon vi pwòp nan Kris, men yo pa konnen pou yo gen yon vi pwòp nan Kris, fòk yo chanje de konpòteman ke yo ap mennen an. Fòk yo chanje mòd de vi ke y ap mennen an. E sa k fè li di nan 2 Korentyen 5, 17, li di, si quelqu'un est en Christ, il y a une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di ansyen moun ke w te ye a, Pou Bondye penetre anndan w fòk ou chanje de konpòteman. Si w ta renmen ke zanmi w nan chanje, fòk ou pataje videyo sa a pou li, pou l ka chanje lavi l. E pou m di w ke chak moun nan lavi gen yon bagay yo ta renmen chanje lakay yo. Chak moun k ap viv gen yon bagay ke l ta renmen chanje. Menm jan ou menm ou ta renmen chanje yon machin, men pa kont gen yon moun ki ta renmen chanje travay ke li a. Se jis pou m di w, Chak moun nan lavi gen yon bagay ke l ta renmen chanje. Se frè w, zanmi w, Augustal Abraham. N ap tann nou pou yon lòt videyo.